M ap desann tout kòd yo nèt. Aga, yon timoun ou ye. Yo voye w e nan domino vini. W ap konn jòj. Bon, bon, pa vin la. Tout zo t ap pran la. M poko. Ay! Ki mirak, m pase. Makè, ban m 77 makè. M ap desann tout nèt. Ankò. Ay! M pase. On, men domino sa, ou te mal brase. Makè, ban m 87. Ki mòd de pwen k ap rele 87? Bon pa fòl. Men, nan jou, nan jou. M ap touye w, m ap touye w la. Pare. Nan jou. Ah, ou pa ka di, ou pa pale anpil. Talè, talè. Talè kisa? Yo nan gad Brezil li ye la. M double w, an, Brezil la? Wi, ey, Brezil deja chanpyon ane sa. Ou chanpyon monchè. Pase pa gen ekip non k ka kanpe devan Brezil. Oh, voyons. Ki radòt mayo sa k sou nou la, mesye? Brezil li ye. Fanatik Brezil nou ye. Ane sa Brezil deja chanpyon nan koup di mond sa. Mèt la, nèg la met mayo ap kritike. Brezil tande mesye. Si n te konnen n te mèt al retire mayo sa sou nou. Brezil p ap chanpyon non. Brezil k ap chanpyon ane a. Brezil ap vini, l ap pran 3 gòl nan mouda. Brezil k ap chanpyon. Argentine li ye frè m. Argentine, Argentine frè m. Argentine, Argentine. Messi ap balon dò, Messi ap fè 10 gòl. Messi ap boul dò. Manman frenk! Manman! Poko nan bobo a tande frè m. Ane sa Brezil deja chanpyon, Brezil k ap chanpyon. Bon, w ap pale kwa, sa w konn nan boul. Sa kòman sa konn nan boul? Bon nèg la met mayo l pa konn anyen nan foutbòl. Ou fanatik Brezil ou ye? Wi. Bon ok, ban m 3 jwè nan Brezil. Bon 3 jwè nan Brezil? Pou Brezil m konn Panama, m konn Irigwe, m konn Etazini.